Mesye, ankò yon fwa, nou sou Aken Pam Se Paw e Mas Pawè Mache Konpa. La nou prezan Okay nan kad dezyèm sware Miss BTI, sware batize Soirée des ministères. E jan w ap gade l la, nou avèk envite donè sware sa a, ki se Miss Vitania Louissaint, ki se dabò Miss Terre d'Haïti 2019 Philippines, si m pa twonpe m. Donk nou gen plezi pou nou resevwa l sou plato Aken Pam Se Paw. Donk rapidman nou pral di l bonswa pou n konnen kòman li ye e kisa prezans li vle di pou li Okay aswè a. Miss, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato Aken Pam Se Paw. Donk ou rele, alò fè yon ti pale nou enpe de ou epi an kèlke mo di nou kòman w ye. Bonsoir e mèsi pou entèvyou a. Se yon plezi pou mwen salye tout Kayen Kayèn, espesyalman inisiyatè Miss BTI. Se yo ki fè mwen la aswè a. E mwen salye tou Vire a Culture, se patnè konkou sa a ki te lanse envitasyon an. Donk, se toujou yon plezi pou mwen ale tout kote, pataje eksperyans mwen avèk jèn, epi viv bon moman tou. Mwen kontan la aswè a. Mwen se Vitania Louissaint. Mwen se dezyèm dofin Miss Haïti Caraïbes 2019. Mwen se tou Miss Terre, jan w te di l, Ayiti 2019. Mwen te reprezante Ayiti an 2019 o Filipin. E se yon plezi pou mwen kontinye travay mwen antanke Miss avèk pwojè mwen yo, rèv mwen yo, tout sa. Mèsi. Ok, vwala, madam e mesye, donk, jan n ap tande la, se Miss Vitania. Alò, ou di ke ou prezan aswè a, alò, sou envitasyon, men kanmenm, de fason pèsonèl, prezans ou Okay aswè a vle di kisa pou ou egzakteman? Anfèt, prezans mwen la, li rantre nan kad pwojè mwen. Lè mwen te nan konkou Miss, alò, sa ki te voye m, sa ki te motive m nan ale nan konkou a, se ansanm de pwojè mwen yo. On modèl pou jèn fi yo, fè ke vwa medam yo rive pi lwen. Donk, nan kad pwojè mwen, sa rantre ladan li, ki se edikasyon. Ranfòse kapasite medam yo. Donk, vini la aswè a, ede yo konprann ke yo ka reyalize rèv yo, menm jan mwen m te gen rèv sa a e ke mwen reyalize li, menm si mwen vle ale pi lwen. Donk, bay jèn yo on lueur d'espoir, fè yo kwè nan tèt yo. Donk, tout sa rantre nan kad misyon mwen antanke modèl pou medam yo. Ok, vwala. Donk, se trè byen, trè enteresan. Donk, de pa de eksperyans ou, donk, aswè a la, ou sot wè 9 patisipant nan konkou sa. E on konkou ki gen ladan, e, m ta di, anpil chalè, anpil bèl jèn fi. Donk, ou menm, konsta pa w de sware sa, se kisa li ye egzakteman? Mwen kontan wè eksplwa medam yo ap fè. Se premye fwa mwen asiste a yon konkou rejyonal nan sid la. Donk, mwen kontan asiste, mwen kontan sa m te wè a. E ke medam yo, yo rive atikile ide yo, di sa yo panse, yo rive mete an valè non sèlman yo menm, men kote yo sòti tou. Donk, se yon plezi. E m swete se pa sèlman nan Sid k ap gen jan d'inisyativ sa a. Donk, ap gen l un peu partout nan inivèsite yo. Deja, mwen felisite inisiyatè yo nan BTI. Donk, se yon bon egzanp ke m panse anpil lòt inivèsite ta dwe swiv. Ok, trè byen. Donk, men mentnan, se vre ke ou se yon moun ki fè anpil eksperyans. Alò, ou fè eksperyans lan deja. Sètènman, ou konnen ki sa ki rezève nan swit konkou an pou yo. Donk, pou jèn k ap gade la, e sitou sa k sot patisipe la, ki petèt pral regade aprè, si toutfwa ke yo ta vle, ou ta vle ba yo yon konsèy de pa de eksperyans, yon bagay ke yo ta ka aprann de ou, se kisa l ta ye vrèman pou yo ta kapab rive, m ta di, o somè de konkou sa? Deja, mwen vle felisite yo, le fèt ke yo pran kouraj yo a de men. Se pa fasil pou patisipe nan konkou sa yo. Donk, li toujou pi fasil pou rete nan piblik la, pou w ap kritike. Ah, ouh. Li toujou pi fasil pou fè sa. Men pran kouraj ou a de men, pou kanpe la dèyè lutren an, pou piblik la apresye, pou jij yo jije, li pa fasil. Donk, mwen vle felisite yo pou kouraj yo. Answit, mwen vle di yo, se pa fini. Le fèt ke w prezante w, batay la apèn kòmanse. Donk, gen anpil obstak, w ap jwenn dekourajman, w ap jwenn de kritik ki trè destriktiv. Gen moun k ap di w egzakteman ke plas ou pa la. Donk, se ou ki pou konnen kisa w vle pou fonse. Donk, konsèy mwen pou nou, medam, m si ke nou pral gade show sa aprè. Donk, pa okipe moun k ap deside pou nou. Pran desten nou an men, se nou ki konn sa nou vle. Donk, travay pou nou akonpli rèv nou. Viv rèv nou, se sa nou gen pou nou fè kòm misyon sou latè. Viv rèv nou e rann moun bò kote nou alèz. Mèsi. Ok, trè byen. Donk, nou p ap kenbe w twòp. Donk, jan w ap gade la, nou gen avèk nou Miss Vitania Lucin. Donk, se Miss Terre d'Haïti 2019 an Filipin. Donk, si m byen di? Wi. Ok, vwala. Donk, nou p ap kenbe w twòp paske m si ke w fatige. Men la, nou pral vrèman poze w avan dènyè kesyon nou, pou n mande w. E Kòm moun ki patisipe dan dè konkou, m ta di ki de wo nivo, nan sans sa, li de wo nivo egalman, men de nivo entènasyonal, c'est sûr. Si gon bagay ou ta ka repwoche sware sa oubyen òganizasyon aktivite sa, se kisa l t ap ye vrèman? E si gon bagay, konsèy ke w t ap ba yo vrèman nan pwochèn sware, se kisa l t ap ye? Anfèt, ou vle m jije sware a, se pa yon bagay ki fasil, paske mwen asiste, mwen apresye e m renmen sa m sot wè a. Donk, si gen yon bagay pou m di yo, se pa lage, kontinye. Y ap jwenn anpil obstak, sitou prezidan komite a, y ap jwenn anpil obstak, mank de mwayen pafwa, men pa lage paske y ap fè yon travay ki ekstraòdinè pou jenès la. Ok, trè byen. Donk, avan menm ke m poze dènyè kesyon an pou m tèmine, m vle di w ke apati de jodi a, ou se moun nan Sid, e pou sèt rezon, donk m ap ba w braslè sa ki se Aken pa m se pa w. Donk m espere ke w mete li, pote li tout kote w pase, ok? E answit tou, m ap pwofite de lokazyon an tou pou m felisite w, ou trè bèl. Donk, m vrèman felisite w. Donk, dènyè kesyon, se si w ta gen kòm konsèy, se pa vrèman yon kesyon, se kisa vrèman ou t ap konseye moun ki ta renmen ganye konkou an vrèman, kòmsi, kisa w ap konseye l vrèman pou ke l rive a pwen a rèv li, kòmsi ganye konkou an? Ah, anfèt, m te gen yon kozri avèk medam yo lè mwen fenk rive isit la. Konkou yo, se toujou yon package. Donk, pa sèlman kwè nan makiyaj yo pral ba ou lè prezantasyon yo, sa se sur la peau, men fòk tou ou genyen yon bagay ke w ap vann. Fòk ou gen yon pwojè. On miss pa sèlman on bèl fanm, jan mwen te di li talè a. Fòk se on moun ki gen on bagay ke li kab ofri jenès la. Paske se on modèl ou ye. Donk, medam, konkou lan se on package. Travay sa n ap vin vann nan, travay pwojè nou an, travay sou imaj nou, travay, menm si n ap fè travay bote a avèk makiyaj, travay imaj nou, travay langaj yo, e jere posti yo, e vwala, se sa. Alò, Miss, ou konnen ke kesyon yo ap vini pa pile pa pakèt. M te di se dènyè kesyon. Ou te di se dènyè kesyon, men sa, kòm pwojè pèsonèl ou, pa egzanp, aprè ou fin nome Miss, pa egzanp, e pou ka tèmine, e pataje kòmsi kisa w gen pou fè kòm an pèspektiv, vrèman, èske w gen de pwojè, se kisa yo ye egzakteman, pou moun k ap gade w la yo, si gon kote yo ka jwenn ou, swa sou YouTube oubyen Facebook, ki kote yo ka al swiv ou, tou sa, pale nou enpe epi pou nou ka tèmine. Yeah. Pou nou rete an kontak, n ap jwenn mwen sou Facebook, Vitania Louissaint. E m kwè la tou, mwen itilize l pou m pataje tout sa m ap fè. Pwojè mwen yo, reyalizasyon mwen yo, n ap jwenn yo tout sou paj Facebook mwen, kont Instagram mwen. Donk, n ap rete an kontak. Rejwenn mwen sou rezo yo, epi n ap okouran de tou. Ebyen, mèsi, ça a été un plaisir. Donk, mwen te trè kontan resevwa w sou plato Aken pa m se pa w. Donk, se te yon plezi. Plezi pataje. M swete se pa dènye fwa ke mwen avèk nou nan Sid la. Donk, à très bientôt. Donk, mèsi, n ap tann ou. Vwala, madam, mesye, donk, nou te gen avèk nou Miss Vitania Louissaint, ki se Miss Terre d'Haïti 2019 an Filipin. Donk, se te yon plezi. Donk, ou menm ki t ap swiv, nou di w mèsi. Pa bliye, sa se katriyèm edisyon Miss BTI, sware ki te titre Soirée des ministères. Se te yon plezi. N espere ke w ap rete konekte. Kontinye abòne avèk chanèl nou yo.